Ayiti efondre nan nivo sa a? Paske lekòl la efondre lontan, lontan, lontan. Donk tout lekòl sa yo, nou pral rele yo pou n di zanman m vin pale w. Kòman esplike sa a? Kòman fè posib? La nan egzamen nevyèm ane sa a, e m pral rele tout lekòl sa yo. Gon kòlonn timoun ki gen 11 an ki nan nevyèm ane. Kote yo pase? Kijan yo fè rive la? Paske sa 6 an pou rantre nan premye ane fondamantal. Ou gen preskolè a se 3, 4, 5 an, 6 an, ou antre nan premye ane fondamantal. Kòman w fè a 11 an pou rive nan nevyèm ane? Kote w pase? Menm si w sirdwe, kòman yo jere sirdwe yo? La a nou pral rele tout lekòl sa yo zanman. Nou pral rele tout. Sa k pase? Sa vle di timoun yo fini sètifika a 8 an? Paske nevyèm ane, m ba w laj la, se 13, 14, 15. Yon timoun ki sirdwe, ki byen travay, nou dakò l ka gen 12 an la nan nevyèm ane. Men pou w gen 11 an nevyèm ane, sa di w fini sètifika a 8 an, a 7 an edmi. Sa bagay la ye la? Sa di lekòl la vini, epi finalman, lè nou di n ap prepare timoun pou lasosyete, pou lepeyi, pou lanasyon, nou kreye yon kòlonn moun fèb, enkapab, epi nou sezi, nou wè Ayiti efondre nan nivo sa a.